Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl YouTube lan, epi peze ti klòch lan pou YouTube kapab notifye w chak videyo m lage. Hello guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Sa k ap fèt? So, jodi a, mwen tounen back ansanm avèk yon nouvèl videyo pou nou. E ke, kòm nou kapab wè, so, jodi a nou gen yon atis ansanm avèk nou. Fè la parèt. Yeah, sèl nou ki konn sa n ap wè a, so guys. Yeah, jodi a nou vini ansanm avèk yon atis, alò, li pa atis envite, so, ki ap avè nou sou chanèl YouTube la. So, ki se Esther. Donk, jodi a nou vini pou nou fè yon challenge ki se pou lavi. Challenge an ki sa? Pou lavi ou pou lanwit. Epi? Epi. Pou anyen. Pou anyen. So, paske n ap wè majorite moun fè pou lavi ou pou lanwi, kòmsi si moun nan gen dwa pa nan sans li, li oblije pran pou lanwi. Nou menm nou mete pou anyen. Pou anyen. Wè, paske gen de moun ki pa nan sans nou. Nou pa pèdi tan fè grimas. Yeah, nou pa nan tout bagay sa yo. Donk, so, m panse nou byen, e kòman semèn nou te pase, so, m panse ke tout bagay te byen, paske m espere ke nou rete lakay nou epi pa bliye pou nou lave men nou, pou nou swiv tout règ dijèn yo, pou nou kapab pa atrape kowonaviris. Donk, e mesaj sa ke m te gen pou m pote pou nou. Epi pa bliye pou abòne ansanm avèk chanèl YouTube la, pataje l ansanm avèk zanmi ou, pou fè chèn nan rive pi lwen toujou, pou retire m nan sans sa ke m ye a. Donk, m ap bay Esther pou l fè yon ti pale, pou l fè yon ti prezante nou, epi apre pou nou kapab kòmanse ak kesyon yo. So, m gen 10 kesyon pou m poze Esther, epi kesyon, Esther li menm li gen 10 kesyon pou l poze m. Nou p ap fè videyo a twò long. Ok? Tu as la parole. Salut! E tout sa? Ok, Non pa m se Esther. Se pral pale a. Yeah. Donk, epi nou espere wè w pi souvan sou chèn nan tou. N ap wè. Ou sonje videyo nou te gen pou n fè a? Videyo n ap konte 5, 15? Ah, se bay de Jimmy an. Yeah. So, nou gen pou n pote yon videyo pou nou, l ap vrèman enteresan. Ok, w ap kòmanse anvan oubyen n ap kòmanse anvan? Kòmanse anvan. Pa konn pa m nan gen bagay ladan de kou kòmanse. Ok, bon m kòmanse anvan. Ok, so m ap kòmanse ansanm, anvan. Donk, jan m di a, challenge jodi a, se pou lavi ou pou lanwi ou pou anyen. Ou gen dwa pa chwazi anyen si w vle. Ok, nou pral kòmanse ansanm avèk kesyon. Epi pa bliye tou nan kòmantè la, si w gen de videyo ou vle pou nou fè, so n ap fè l, but ki pozitif, ki pa gen anyen ki dwòl ladan, donk n ap fè l, ou kapab di, ah, men tèl videyo m ta renmen w fè, so n ap fè l. Donk. Bay, e pa pou. Ok. Epi, Bicha, pou lavi ou pou lanwi? Bicha avèk Dezirab, pou lavi ou pou lanwi? Bicha avèk Dezirab. Bicha. Mi, m prefere Dezirab. Ou prefere Dezirab ke Bicha? Ok. Pou lavi, poukisa w pran l? Èske pou lavi ou pou lanwi? Ou pran Bicha a Dezirab. Pou lanwi. Bicha. Ok. Richie, pou lavi ou pou lanwi? Pou anyen. M pa renmen Richie. Pa Richie. Mathias, pou lavi ou pou lanwi? Oh, pou lavi. Ok, Gracia Delva, pou lavi ou pou lanwi? Gracia. Pou lanwit. Ok. E Sophia Martelly, pou lavi ou pou lanwi? Pou mwen. Sophia. Sophia Martelly, pou lavi. E madan Jovenel Moïse? Wè, m bezwen prezante sa menm. Ok. Steve J. Brown. Oh, pou lavi. B-Mix ansanm avèk, B-Mix, pou lavi ou pou lanwi? Pou lavi. B-Mix, DJ, wi, ou renmen l? Oh, wi. Ah wi? Donk, se te tout kesyon pa m yo, so m panse li 10 kesyon, wi. Wi, li rive 10. Paske se te 10 kesyon nou t ap poze. Donk, paske nou pa vle pou videyo a twò long, twò long, ok? Donk, kounye a m panse Esther pral poze m kesyon pa li. Wendy e Ali. Pou lavi oubyen pou lanwi? Wendy e Ali. M prefere Ali, Ali pou lavi. Ak wè pa t pran Wendy? Yeah. Men fè yo grenn pa grenn pito, pa mete yo pa de. Krak koko pou lavi ou pou lanwi? Krak koko? Wi! E pou moun li ye? E, m pran l. Ou konnen, menm jan m te di w talè a, m pran krak koko pou lavi, paske l ap fè w ri. Si l bò kote w, l ap fè w ri toutan. So, ou p ap janm gen strès, m pran krak koko. Pou lavi. Pou lavi. Pou lavi. E Jojo, Jovenel. Jovenel Moïse? Jovenel Moïse. Men m pou yon nwit, m p ap pran Jovenel. Vwa pou la. Oh, prezidan, wi. Oh, oh, what the fuck? Vwa pou kòman rele a, pou lavi. Pou lavi. Pou pa anyen. Bon, genlè pou tèt Jovenel nou mete pou pa anyen, pou pa anyen. Maya. Pou lavi tou, paske l ap fè m ri. E Fantom? Non. Pou lanwit. E Trouble Boy? Pou lanwit. Lanwit. E Bègòm? Ah, pou pa anyen. Bègòm, wi. Pou pa anyen. Panch. Pou lavi. Oh, mwen renmen Panch anpil. I love you, my baby. Si w ap gad videyo sa. Rigolo. Oh, pou lavi. Mwen renmen l anpil. E Bebe Jean? Pou lavi. Ou gentan fini? Ok. Gen toujou, men. Ale, di toujou. Videyo a 7 minit. So l ka pi long. E Izolan? Pou lavi ou pou lanwit? Izolan. Izolan? Yeah. Izolan pou, m pa renmen Izolan, non. Pou lanwit. Mechanste. M pa rayi l, non. Pou lanwit. Pierre Jean. Sa k fè mizik peye pote a? Pou pa anyen. M pa renmen w. M pa renmen l. Chedi. Ke se le Chedi a? M pa konnen le. Oh my God! Ok, donk, so guys, m panse nou te apresye ti videyo sa ke mwen fè jodi a, ansanm avèk Esther. So, gen moun pran pou lavi, so m pa bezwen nou panse anyen ki mal, ok? E gen moun mwen pran tou pou lanwi e pou pa anyen, pa bezwen panse anyen ki mal. Jovenel, m pa gen anyen ansanm avèk Jovenel, m jis ap jwe, hein. But Jovenel. Jovenel pa bezwen panse anyen ki mal. Jovenel p ap gad videyo. M konnen l p ap gade l wi, pou moun li yo. Wi, pou moun li yo. Pa panse kèk bagay. Nou pa gen anyen, jwe n ap jwe ki fè n di a pou pa anyen. Chak moun bezwen moun, chak moun bagay, chak moun gen enpòtans yo. But, e konsa, so, m panse ke, donk se te tout sa ke n te gen pou n te pote pou nou jodi a. Ti videyo sa, but m panse n ap renmen l, n ap like li, n ap abòne, epi n ap pataje. N ap byen enjoy ti videyo. Epi, alon bèl ti lady m pote pou nou nan videyo a, so, ki vrèman bèl, ki fè kamera bèl tou, paske depi w lèd mouche w dèyè kamera, w ap pi Pi lèd. Manti, pa gen moun ki lèd, tout moun bèl. Tankou menm tou w pa bèl non. E de kamera k fè m bèl. Ok, so, m panse w t ap gen sou yon dènye pawòl pou ta di. M pa gen anyen pou m di non. Ou pa gen konsèy, ou pa gen anyen. A m ta di yo pou yo enjoy yo ak ti videyo an. Pa bliye like li. Nou konnen, guys, paske li fèk vin sou channel lan, m wè yon ti jan etranj. Anpil. Li etranj. Donk, m panse nan pwochèn videyo, nan next video a, l ap yon ti jan pli ouvè. Ok, so nou ka konprann li. Donk, bye, à la prochaine pou lòt nouvèl videyo. Pa bliye abòne. Team Baby Jean. Bye.